Jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou ou menm ki ta bezwen antre nan Amerik di Sid la. Mwen konnen anpil nan nou ta renmen antre nan peyi Brezil oubyen Chili, ebyen petèt tou ki kapab antre nan nenpòt nan peyi Amerik di Sid la, byen petèt yo kapab pran wout pou y ale nan peyi Meksik, nou kapab jwenn yon fason pou nou antre ka Tonton Sam. Gen yon peyi nan Amerik di Sid la ki tou kole avèk peyi Brezil, e w ap kapab jwenn viza peyi sa trè fasil. Se enfòmasyon sa a nou pote nan videyo a pou ou avèk kèk lòt enfòmasyon sou vwayaj. Ou menm ki sou videyo a n ap mande w pou gade l jiska lafen. Si se ta pou la premye fwa ou rankontre chanèl la, n ap mande w tanpri kouri abòne avèk chanèl la, n ap ba ou yon espas pou kapab fè sa pou pa bliye. Nan yon ti moman, n ap retounen ankò. Madam e mesye bonjou e bonswa kòman nou ye se zanmi paw la lòm enfo a nou santi n kontan chak fwa Bondye granmèt la ban nou opòtinite pou nou ansanm nan chak videyo e nap pwofite remèsye Bondye ki ban nou fòs ki ban nou kouraj ki ban nou anpil moun ki renmen travay la nap fè ansanm pou nou kapab toujou pote enfòmasyon ke ou pral bezwen konnen e kap itil ou. Nan videyo sa a, nou pral pale egzakteman de yon peyi nan Amerik di Sid la ki tou kole ansanm avèk Brezil k ap bay viza nan moman sa a. Kòman w pral kapab fè pou jwenn viza a? Si w ap viv an Repiblik Dominiken, ebyen enfòmasyon sa a pral byen ede w. Sitou ou menm ki pale espanyòl, ou p ap bezwen oken raketè, ou p ap bezwen oken moun ki pou ede w. Mwen menm mwen pral ba w tout detay yo. Men avan sa tou, n ap pwofite di ou menm nan moman an k ap viv nan peyi Ayiti oubyen an Repiblik Dominiken, gen kèk dokiman ki vrèman enpòtan pou w deja fè, pou w deja genyen. Sitou yon kont bankè. Chak grenn Ayisyen ta sipoze gen yon kont bankè. Menm si ou p ap ka mete anpil kòb sou li, men ouvri yon kont bankè. Mwen ankouraje nou. Se youn nan dokiman ki fè anpil moun jwenn refi, anpil moun jwenn difikilte pou yo kapab jwenn viza pou y ale yon lòt kote. Nou konnen nan moman n ap pale la a, tout peyi mete kwa wouj sou Ayisyen ki pa genyen oken viza oubyen rezidans yon lòt peyi ki pou ta vwayaje. Depi se Ayisyen ou ye, tout peyi deja pè ou. Tout Ayisyen nan moman an deja gen anpil difikilte pou vwayaje. Sirinam bloke nou, Giyana se tèt chaje, peyi Brezil ki pat janm imilye nou yon jou, kounye a ou jwenn mwayen Ayisyen ap antre nan peyi Brezil, menm si federal ouvri yo pa chwazi ba li so pou l antre. Mezanmi ka sa a kòmanse vrèman tris e pita si tout fwa bagay yo pa vire, nou pa gen moun k ap plede pou nou, nou pa gen moun k ap defann nou, pou sa ki poko vwayaje yo, bagay la li menm l ap pran yon nivo ki pa vrèman bon pou okenn Ayisyen ki ta renmen vwayaje. Si tout fwa w ap viv an Ayiti, ou gen aksè pou ouvri yon kont bankè, zanmi m ouvri l, paske chak jou gen opòtinite pa yo. Nou pa bezwen sèlman ap plede chita tann vwayaj ilegal, tann vwayaj pou nou pase pa Sirinam, tann vwayaj pou nou pase pa Giyàn. Gen anpil ti peyi ou kapab jwenn chans antre nan yo. Men lè w al dè viza peyi sa yo, yo p ap pa mande w yon kont bankè. E si toutfwa ou gen kont bankè a, l ap fasilite w pou jwenn viza sa. Paske nou konnen souvan kont bankè yo konn bay ti difikilte. Men si toutfwa ou te gentan genyen l, li ankò pi bon. Paske nan majorite peyi ou pral fè demand yon viza pou w ale ladan l, y ap toujou mande w yon kont bankè. Ou menm ki tande videyo sa, mwen panse erè sa li menm li p ap rive w si toutfwa ou potko genyen yon kont bankè. Peyi sa m ap pale la a, ki ouvri pòt li pou l bay Ayisyen viza. Men, lè ke m di peyi a ouvri pou l bay Ayisyen viza, mwen panse yon pakèt nan nou pral kouri fè yon bouyi vide pou n ale. Non, se pa sa. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominiken nan moman an la, ki gen difikilte pou antre nan Amerik di Sid la, pou evite moun al gonfle pile pa pakèt nan konsil la, byen petèt 2, 3, 4, 5, 6 te kapab gentan jwenn fason yo jwenn viza sa a. Ebyen, m ap eksplike w pi byen, ou kapab antre an kontak avèk mwen. M ap kite nimewo a sou videyo a, epi m ap tou ba ou eksplikasyon. Men yon sèl bagay, ou sipoze pale espanyòl byen, ou p ap bezwen moun ale avè w. Viza a p ap koute chè, se sèlman 65 dola. E depi ou reponn avèk tout dokiman yo mande w yo, Diran 10 jou, viza sa ap deja sou paspò ou. Gen moun ki gentan benefisye l deja. Mwen pap ba nou non peyi a, paske si m ba nou non peyi a nan videyo a, anpil moun pral gonfle, e se yonn nan rezon ki fè tout peyi fèmen pòt pou nou. Lè gon ti tou vid yo bay pou nou antre, nou kouri antre pa pil e pa pakèt. Se konsa tou anpil nan nou vin pa reyisi sa ke n ap chèche a. Mwen panse n ap konprann poukisa mwen pa bay non peyi a. Se jis pou plis moun kapab ale fè demann viza a kapab reyisi. E ou menm tou ki gen enfòmasyon sa a byen petèt m ap pataje a, mwen ta ankouraje w, ou pa bezwen lage non peyi a lib, byen petèt majorite moun ki kalifye pou pwosesis la ka gentan fè l pou yo reyisi. Paske imedyatman n al gonfle pa pil e pa pakèt, nou p ap jwenn oken peyi ki ba nou viza paske yo gentan konnen se pati n ap pati. E lè ke ou pral dè viza sa a, zanmi m, konpòte w byen. Menm si w te gen 10,000 pèso, abiye pou 10,000 pèso w la, anbasad peyi sa a li menm, li gade sou aparans. L ap bon pou w ale byen konfòtab pou yo kapab santi vrèman se viza w al dèyè. Malgre peyi sa a gen anbasad li ann Ayiti, anbasad sa a gen difikilte pou Ayisyen jwenn viza. Men, kote l ye an Repiblik Dominiken an, li fasilite w pou jwenn viza. Plizyè Ayisyen jwenn fason pou yo antre. Depi ou chwazi antre nan pwosesis la, ou reyisi pwosesis la, ou mèt antre an kontak avèk mwen. M ap ba ou tout enfòmasyon lè ou rive nan peyi a, men kòman w ap fè pou antre Brezil, si toutfwa ou vle al Chili. Menm biyè davyon, ou pa bezwen okenn moun achte l pou ou. W ap ka fè tout pakou yo pou kont ou. Men mwen di sa byen. Fòk ou pale espanyòl ou byen, w ap viv an Repiblik Dominiken pou w kapab fè pwosesis sa, pou w kapab jwenn viza sa. Mwen espere anpil nan nou ap konprann mwen poukisa mwen pa bay non peyi a, poukisa mwen pa di tout detay. Se jis pou nou tout pa al kouri al fè pil yonn di lòt epi tout moun ki te kapab jwenn opòtinite ki pou jwenn viza a, yo gen dwa vin pa jwenn li. Men ou menm ki deside fè pakou sa a, se pou kont ou w ap fè l, se pa yon bagay ke ou pral bezwen moun fè l avè w. Men mwen menm, mwen chwazi pou m ba ou tout enfòmasyon, tout detay yo, epi lè konsa ou menm w ap jis ale anbasad la avèk enfòmasyon mwen ba ou yo, eksplikasyon mwen ba ou yo, m ap ba ou fòmilè, gen tout dokiman w ap gen bezwen yo, m ap ba ou ki kote biwo sa ye an Repiblik Dominiken, w ap kapab fè tout fason pou w mete viza w sanzavwa. Ou pa bezwen oken èd moun, menm pou w achte biyè davyon. Depi w pale espanyòl, m ap ba ou tout enfòmasyon yo. Byen petèt anpil moun te kapab jwenn chans pou kite peyi sa. Paske mwen konnen anpil nan nou ap soufri pou vwayaj sa yo. Ou menm k ap mande m èske fwontyè Brezil ouvri? Gen kèk fwontyè Brezil ki ouvri. Sa nou konnen l. Nou pa di w tout, paske nou pa fin konnen. Men, e yo pa janm bay so. Dapre enfòmasyon ke nou genyen, menm si fwontyè yo ouvri, yo pa bay so. Depi se Ayisyen ou ye, yo pa chwazi ba w so. Si toutfwa ou vle antre Brezil, w ap kapab antre. Brezil se sèl peyi ou kapab antre ladan l san w pa jwenn oken chèf poze w kesyon. Se yon sèl bagay yo retire pou nou menm Ayisyen, se so yo te konn ban nou, yo pa chwazi ba nou l ankò. Nou pa konnen si se te paske tout konpatriyòt nou yo ap kite peyi a, e nou konnen gen anpil ti pale anpil ki konn fèt pou bagay sa yo, men w ap kapab antre, depi se nan yon peyi ki fè fwontyè ak Brezil ou ye, w ap kapab antre san pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm pou antre nan tè Brezil la. Men, so, li pa fasil pou oken fwontyè ki ouvri nan peyi Brezil. Mwen espere ti videyo sa a retire anpil dout pou ou menm ki ta bezwen kèk enfòmasyon, pou ou menm ki pral bezwen fè pwosesis sa a, pou ou menm ki an Repiblik Dominiken ki pral antre an kontak avèk nou pou nou kapab ede w. Sonje, se jis enfòmasyon n ap ba ou, se pa anyen ankò n ap fè pou ou. N ap eksplike w, n ap di w tout sa pou fè, se sa k fè nou mande w pou pale espanyòl. Paske si tout fwa se yon raketè ou pral pran, ou gen dwa pa menm jwenn viza a. Depi w respekte konsin nou ba ou yo, w ap kapab jwenn viza w san oken pwoblèm. Zanmi m, se poutèt sa nou toujou di ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Poukisa? Paske majorite enfòmasyon mwen ba nou, Gen pafwa se moun ki viv bagay la deja epi li rele m li di m Lòm Enfo mwen ta renmen w pataje enfòmasyon sa avèk. moun k ap swiv ou, paske ou pa yon moun ki egoyis, men tèl bagay, men tèl bagay mwen fè, mwen reyisi ladan l. Si ou vle, ou ka pataje l avèk yon lòt moun. Se kèk moun ki antre nan peyi sa a, ki rele m, ki ban m tout enfòmasyon yo, e yo pwouve m, e lè yo rive nan peyi sa a, yo gen difikilte pou yo te antre Brezil, mwen menm, mwen jis ba yo enfòmasyon, men ki kote pou y ale, men kisa pou yo fè, epi yo antre Brezil san pwoblèm. Men, yo pa ba yo so. Men gen anpil moun tou se moun ki pral Chili, gen moun tou se moun ki pwale Meksik. Zanmi m, mwen espere ou menm ki gen yon enfòmasyon anplis de vwayaj, pa neglije kite l nan yon kòmantè. Se sèl fason nou kapab ede jenès la ki bezwen kite peyi Ayiti oubyen Repiblik Dominiken pou al chèche refij yon lòt kote, kapab jwenn yon fason pou yo kite peyi sa yo. Nou di w mèsi ou menm ki te pran pasyans ki te gade videyo sa jiska lafen. Pa soti sou videyo a san ou pa abòne avèk chanèl la tanpri. Trè byento n ap tounen pou yon lòt videyo.